Malgre difikilte mizè, Victor toujou rete solidè. Chak jou Bondye mete al chita bò lari a avèk yon bwat chany nan men l. Yon jèn menm jan ak tout jèn, ki pa deside lage tèt li nan move bagay, men ki rete trè solidè pou l chache lavi, pou l twouve kèlke choz pou manje. Malgre tout difikilte, li rete fèm. Bon, ki chapit n ap revize la? Bon, m pa konnen, m pral pran koudèy nan kaye a, n ap pran dènye chapit lan. Ann gade. Ok. M kwè se sa n ap etidye jodi a, wi, Kiki, selon mwen. Ya. Ok. L'anatomie de la femme. Ya, m kwè sa. L'anatomie de la femme, c'est l'appareil génital féminin, intervient dans les fonctions reproductives et sexuelles de la femme. Il est composé de la vulve, du vagin, de l'utérus, des trompes et des ovaires. La partie de l'appareil reproducteur située à l'intérieur du corps est dite tractus génital. Le gynécologie est le domaine médical qui étudie et traite les différentes pathologies de l'appareil génital de la femme et des troubles hormonaux féminins, tels sont règles, ménopause, contraception, maladie du sein, l'utérus, ovaires et des trompes. Monchè, konnen mwen, m se yon nèg papa mwen, kounya papa mwen, avèk ti grenn fanm papa, timoun 15 16 an m vire kounya papa. Wi. Ou pa janm kite abitid sa toujou. Monchè. Bon ek feeling man. Al pran granmoun la, tete l vide, kòt tete l vide, blub, blayi, bayi men. Ki feeling ou va jwenn ladann? Hein? Ki feeling ou va jwenn? Jackson, m di w yon bagay, w ap pran prizon nan bagay sa men. Prizon? Ki prizon sa? Bon menm moun ki alatèt yo ka pwopòz met prensip yo, yo menm yo pi mal toujou. W ap di la jounen monchè. Men sa ki konsèy m ta ba w, kite de jan de bagay sa w ap fè a. Ah wè, kote sa ou mèt kenbe l. Timoun ou rive sou lou, ou ka pran prizon, bòs. Ki bò prizon sa? Timoun ou kon tete doubout, w ap souse. Chè, kay! W ap souse tete doubout sa menm, bagay serye menm. Bagay serye papa, bagay serye menm. W anraje menm. Bagay serye menm. Mwen m pa nan bagay sa papa. Bagay granmoun, konprann, kòk tete yo fin blayi, vin anba pye yo. Non monchè, m pa nan bagay sa papa. Bianca, ekri w vin ekri isi a? Ou pa jis vin revize? Ban m pran yon koudèy. La gynécologie est le domaine médical qui étudie et traite les différentes pathologies de l'appareil génital de la femme et des troubles hormonaux féminins, tels sont règles, ménopause, contraception, maladie du sein, l'utérus, ovaires et des trompes. Timoun sa yo bay plezi papa. Sitou pou timoun 2000 yo menm. Oh! Mwen pran grenn lòt bò a mesye. Mwen wè l kanpe la lontan vre men se yon timoun li ye. Ou wè l kanpe la lontan men ou pa janm di m sa menn. M mache tou pare pou li la wi. Konsèy mwen ka ba ou, se granmoun ou ye. Men timoun nan se yon timoun li ye. Sonje w ap gen pitit fi pi devan. Sa w ap fè a, yon lòt pral fè w li tou wi. Ou konn sa? Sa w di konsa menm? Ou genlè wè klè a dlo. Sa ti jèn fi sa yo konnen papa? Gran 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 grann mwen pa konnen l non. W ap jwe papa. Pandan w ap radote la, Bon m fè yon vire kot ti pitit la tande papa. Lè w gen konsèy sa yo, kenbe yo pou ti pitit ou k ap leve a papa. Ok frè m. Maladie du sein, l'utérus, ovaire et des trompes. Timoun, jodi a m pral lekòl la la, m pa kwè m ap ka swiv kou a non. M ap ka swiv tout kou yo. Sa k pase? M swaf timoun, mwen tou byen konpri, m pa konn anyen. Ah, e pa jwèt non sè m. Men mwen menm e fòse m ap fòse al jodi an tou wi. Men ou konnen, fò n fè efò an paske nou pa sipoze dwe kou non ane sa. Ou konnen lekòl sa ap tiye nou ane sa. Men ou konnen nan lavi pou rive fòk ou travay. Antouka, fò n kontinye fè efò an. An pasan medam, se fòk nou kòmanse prepare nou wi pou jounen de koulè k ap genyen an. Bon, m poko konnen si m pwale non. Paske m tande yo di tout moun dwe akonpanye. Antoulèka mwen menm m pa gen la deja pa la. Alo. Wi alo cheri. Baby poutèt ou metem kanpe lòt jou wap vini ou pa janm vini. Men cheri fon ti tann, sak pase w la babe? Non jan ou gentan konnen kotem ye a, pa fasil gen moun ki pase epi tou l fèmen, epi tou di m wap vini ou pa janm vini. Mwen sou talè konsa babe. Ebyen degaje w pou vini, paskem vle ale ok. Ok manmi. Ebyen ok bebe map tann ou. Gen bagay bebe. Ebyen dakò. Bon pou m dat la li di m li nan wout lap vini epi tou l pa janm vini. Bonjou bèl timoun. M estime ou kanpe la trè lontan. M ka ede w? Lè m wè la, e sou Gozo ye la? Nèg la tout sot kote l tou soti tou fre tou bouke, li vin kanpe devan fas ou. Ou gen machin, ou gen bèl kay, ou gen iPhone, ou wè m sanble w. Kèèt mesye! Bèl ti grenn nan. Sa kisa wap di la? Kisa ke jou a rive ou just pase m ou pran youn sèm. Mwen m pa fouti pa la non m di nou sa. Bon medam, nou byen konn bout papa m, epi nou konnen m pa sou kont tèt mwen. Hey, byen konn bout papa w. E mwen wap fè tout tan w pou kont ou? Imajine w pou w nan faz inivèsitè epi w pa menm ka gen yon ti mennaj? Kanta mwen, map make papa. Antouka, li lè pou n ale wi. Jisteman. Ban m antre kay ou medam. James, pitit gason m, Bianca, pitit fi m, mwen avèk manman nou m reyini nou la se pou m di nou kèk bagay ke m pase nan vi m e m pa ta swete nou menm pou nou viv yo tou. Èske n klè avè m? Wi papa o. Paske lè nou te fè nou, nou pa t gon posiblite, nou pa t gon matirite ase pou nou te fè nou. Èske w klè avè m? M rele nou la s on fason pou m pale avè nou, pou nou konprann sa m pral di nou an, e manman nou tou ap pale ansanm avè nou pou nou konprann kisa nou te pase e nou pa ta vle pou pitit nou pase ladan l. Nou tande m? Èske n klè avè m? Pa vre cheri? Apa misye ale li pa janm tounen. Misye genlè serye sou sa li tap di yo. Koz li pa respekte timoun sa. Misye gon tou tren kòd lap pran. Map la m kanpe map ri. Yo ka gade yo te talè a. Mwen pa ki bon. Sa gen yon mwen vini tou dezole. Ah! Ti sa ou te anba la papa. Ou panse yon timoun li ye? Wi, yon timoun li ye. Li mande m machin. Èske m gen machin? Èske m gen iPhone? Èske m gen lajan? Fò m ta pale. Tout bagay sa yo. Timoun 2000 yo a nos jours la papa. Chaje fò m sezi bagay sa. Vrèman cheri, nou fè anpil efò. Se sa k fè, ni Dims, ni Bianca nou ta renmen yo fè valè yo nan sosyete a. E cheri m swete ni James ni Bianca pou yo swiv tras nou pase. E pou pa fè nenpòt tip de koneksyon, nenpòt tip de zanmi. Se sa ke mwen menm m pa vle nan men yo. Pou yo fè valè yo plis ke nou menm nan sosyete a. Jan ke nou redi pou nou gen sa nou gen la yo. Nou swete yo fè plis ke sa. Papa m bat bravo pou ou, atout ou menm a manman m. Mèsi anpil pou konsèy sa ou ban nou an. Se yon bon konsèy li ye. Bianca chérie m renmen w anpil. M konnen ke ou nan inivèsite ke ou se demwazèl. Jan ke w renmen James lan konsa m renmen w tou. Nou gen menm valè lanmou an nan kè m. M swete ke nèg wap genyen an se mwen menm ki pou chwazi l. 7. Monchè jan ou pale a, wap pale m de timoun 2000, mwen gen 2 pitit fèt ki fèt an 2000. Men mwen menm, edikasyon map bay timoun mwen yo, li pa sanble avèk ti jèn demwazèl sa mwen an. Li gen, li fèt an 2000, li gentan lage konsa, sa pral depan de jan paran l elve l. Sa vin mennen timoun nan rive a lave, a lave pran lari, zafè paran lage l depi l piti, li pa ba l okipasyon, sa pral depan tou. Nan yon relasyon, lè manman ak papa yo divize, ou konn kòman timoun yo pral tounen demen si Dye vle? Mwen pitit pa m yo, fò m ba yo yon bon edikasyon. Malgre manman yo ap maltrete m, m toujou kenbe la a pitit mwen yo. Dakò? Men m ta swete w chanje. Monchè, de tout fason, tout sa w di yo se bon. Ou konnen papa menn, fò n ta fè yon vire sou boulva a pou n wè si n pa wè fèv. Sa w wè? N ap vire? Ebyen nou prale? Ebyen nou vire.